Zanmi mwen yo dan le Senyè ke Bondye kapab kouvri w kote w ye wap tande videyo sa. E se toujou yon kontantman pou nou pou nou rantre lakay ou. E nou parèt avèk yon sèl non pou ou. E se non sa ki pral fè videyo sa. E pat gen yon sèl non ki te ka sove limanite aprè le non de Jezi. E se sak fè jodi a e ou ka reyalize valè non sa a genyen dan le mond antye. E li fè valè l deja. Li fè valè l deja. E ou pral apot lapot Pyè pwoklam san ezite ke Jezi Kri est le seul sauveur. Gloire à Jésus. Il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous le ciel, alléluia, aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lequel nous devions être sauvés. Actes des Apôtres, chapitre 12, amen, chapitre 4, pardon, Actes des Apôtres, chapitre 4, le verset 12. Men byeneme, pa t gen yon lòt non, pa t gen yon lòt non ki te bay pou sove mwen menm avèk ou. Pa t gen yon lòt non ki te ka libere mwen menm avèk ou. E se sa k fè, se non sa a, jodi a, ki rete lòske nou antrave, depi nou sèlman kriye Jezi! Epi, alelouya, nou chache bagay k ap nwi an, nou pa wè l. Ou ka konprann, yon machin pral chavire, enhen, ou pa gen, nou etanke kretyen, nou pa gen tan pou nou resite Sòm 91, nou pa gen tan pou nou resite Sòm 124, nou pa gen tan pou nou resite Sòm 24, tout Sòm 46, nou pa gen tan. Men lè machin nan pran direksyon pyebwa a, lè machin nan pran direksyon lamè a, lè machin nan pran direksyon mi an, lè machin nan pran direksyon, alelouya, falèz la, nou sèlman kriye, Jezi! Alelouya! Machin kanpe. Konbyen moun nan 12 janvye ki te Ayiti? M ap pale avèk lèzayisyen. Alelouya! E a glwa a Jezi. Epi poutan, pandan 12 janvye t ap pase, yo pa t gen tan pou yo te rele Danbala. Yo pa t gen tan ni gangan, ni sa k t ap sèvi Dye, ni sa k pa t ap sèvi Dye. Se yon sèl non yo te site, Jezi! Alelouya! Men byeneme, se sa k fè m ap di w, lè w wè ènmi vin ap ba w presyon nan dòmi, menm lòske l te bat ou, reveye w reveye, se pou w kriye, Jezi! Pa dakò presyon nan men ènmi. Pa dakò sa, pa dakò sa. Lè w santi w antrave, lè w santi w boulvèse, ou wè fwaye a vle kraze, ou wè dyab rasyal vle manje w, ou wè dyab vle, gade li vle pran mari w nan men w, dyab vle pran madanm nan men w, gade se yon sèl non ki ka ede w wi, leve men w kriye, Jezi! Gloire à Jésus! Jezi! Men byeneme, rete nan pye Bondye. Rete nan pye Jezi. E sa te chache onksyon mete sou ou. Jezi ap kanpe ansanm avèk ou. Lè w antrave, Jezi ap kanpe ansanm avèk ou. Lè w boulvèse, Jezi ap kanpe ansanm avèk ou. Gon yon kantik ki di, O ki bèl non sa ye! O ki bèl non sa ye, le nom de Jésus Christ mon roi. O ki bèl non sa ye, anyen pa konpare ak li. O ki bèl non sa ye, le nom de Jésus. O ki gran non sa ye, o ki gran non sa ye, le nom de Jésus Christ mon roi. O ki bèl non sa ye, anyen pa konpare ak li. O ki bèl non sa ye, le nom de Jésus, yon non ki chaje ak pwisans, le nom de Jésus, yon non ki ka pete chèn yo, le nom de Jésus, yon non ki ka ban m libète, le nom de Jésus, yon non ki ka seche dlo yo, le nom de Jésus. O ki bèl non sa ye, o ki bèl non sa ye, le nom de Jésus Christ mon roi. O ki bèl non. jan sa ye. Anyen pa konpare ak li. O ki bèl non sa ye frè m sè m, le nom de Jésus. Yon sèl non t ka libere w. Yon, wè nan sa w ye a la, yon sèl non t ka sove w. Ou pa bezwen voye zye w agoch, ou pa bezwen voye zye w adwat. Fikse zye w sou Jezi. Epi l ap pran batay la, l ap pran konba a, l ap fè wout avè w. Le non de Jezi. Yon sèl non t ka ba w maryaj sa. Le non de Jezi. Yon sèl non t ka ba w fiyanse sa. Le non de Jezi. Yon sèl non t ka sove fwaye w la, le non de Jezi. Yon sèl non t ka ba w grenn pitit sa, le non de Jezi. Yon sèl non t ka geri maladi w la, le non de Jezi. O ki gran non sa ye! O ki gran non sa ye! Le nom de Jésus Christ mon roi. O ki gran non sa ye! Anyen pa konpare ak li. O ki gran non sa ye! Le nom de Jésus. O ki pwisans non sa ye! O ki pwisans non sa ye! Le nom de Jésus Christ mon roi. O ki pwisans non sa ye! Anyen pa konpare ak li. Anyen pa konpare ak li. Lajan pa konpare ak li. Oh, machin pa konpare ak li. Hey, madanm pa konpare ak li. Alelouya. Mesye pa konpare ak li. Oh, lajan pa konpare ak li. Oh, ki gran non sa ye. Le nom de Jésus. Yon sèl non ki ka libere w, yon sèl non ki ka sove w. Pa gen anyen ki konpare ak li. Ou antrave, rele Jezi. E sa fè chache Jezi met anndan w. Dekwa lè w antrave pou w ka rele l, baka pa ka kanpe devan non Jezi. Alelouya! E pa gen dyab ki ka kanpe devan non Jezi, paske non Jezi fò, non Jezi gran, non Jezi, menm dan le mond envizib, yo pa ka site non sa. E nou raple nou, pandan nou te nan yon vèy de nwi, nou plizyè jèn, jèn gason, nou nan vèy de nwi an, epi gon, gon, gon lisifè monte youn nan jèn fi yo, alelouya, epi pandan, pandan nan, nan, n ap chase demon an, en, pa, pa, par le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, epi mè byeneme, Demon an rete li di, mwen ap pede site non Jezi, ebyen non sa li pa ka site nan wayòm mwen an. Depi l site nan wayòm nan li banm pwoblèm. Men byeneme se pou m fè w konprann ki valè non Jezi w la genyen. Lè w antrave w mèt kriye Jezi! Lè w boulvèse w mèt kriye Jezi! Lè dlo nan zye w mèt kriye Jezi! Fwaye w menase w mèt kriye Jezi! Ou antrave w mèt kriye Jezi! Anyen pa konpare ak li. Oh ki gran non sa ye, le nom de Jésus. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w, ke Bondye kache w, rete ak lapè de Dye. Bye bye.